Et dit à Pierre, vous n'avez donc pu veiller une heure avec moi. Nou sonje istwa sa, nou konnen istwa Jezi pandan l te sou latè. E Labib di nou lòske lè a te rive pou Jezi te ale mouri sou lakwa, li t ale sou mòn Jestsemane. Labib di nou ke Jezi te pran kèk disip, li t ale apa ansanm avèk yo, li t ale lapriyè. Li t al lapriyè a disip yo, li te mete kò li yon ti kote apa pou kont li pou l te kapab chache prezans Senyè a, pou l te kapab pale ak Senyè a. E lòske l retounen, donk, disip yo ki te ansanm avèk li, li te mennen avè l pou al priye ansanm avèk li, pou ka rekonfòte li, pou ka ansanm avèk li pandan moman sa a, moman de tristès sa l te santi a. Donk, li jwenn tout ap dòmi. Li di, N ap dòmi, an nou pa ka veye inè avè m? Waw, sa te fè Jezi mal anpil, paske l wè menm inèdtan yo pa t kapab veye ansanm avè l. Tout t ap dòmi, e Jezi te poukont li nan moman tristès sa. Se pa paske Jezi pa t ka simonte moman tristès la. Se pa paske Jezi pa t ka sipòte moman tristès la. Men, li gen yon bagay li te vle ansenye nou, ki se kretyen. Sa vle di, nan moman difisil ou yo, nan moman twoub ou yo, nan moman tèt chaje w yo, w ap toujou poukont ou. Nan moman bagay yo pa bon pou ou a, se ou menm sèl k ap bezwen chache la présence de Dieu. Se ou menm sèl k ap bezwen chache Bondye nan lapriyè. Pou jwenn soulajman, pou jwenn repons a pwoblèm ou an, pou jwenn repons a sa k ap toumante w la. Donk, nan mitan difikilte w yo, pa janm konfye w, pa janm mete espwa w, pa janm mete lavi w, pa janm mete konfyans ou sou pèsòn. Paske chak grenn moun gen afè pa yo y ap regle. Chak grenn moun gen plan pa yo, gen pwojè pa yo. Donk, nan difikilte w la, w ap toujou pou kont ou. E sa k fè, bonè, donk, ou dwe toujou chèche la présence de Dieu. Pandan w kapab, pandan ou gen lasante, pandan w ap viv byen, chèche la présence de Dieu. Paske lè moman difisil yo, donk w ap pou kont ou ansanm avèk pwoblèm ou an. W ap pou kont ou nan difikilte w la. Donk, ou wè ka w, si w pa t pi pre Bondye, si w pa t gentan konn abitye chèche la face de Dieu, donk, tout moun nan okipe, tout moun nan zafè pa yo. Donk, w ap pou kont ou. Mwen ankouraje w, chache prezans Senyè a. Chache fas Senyè a. Paske nan difikilte w la, w ap pou kont ou. Donk, si w pa t konn abitye chèche l, si w pa t konn abitye a pale avèk li, donk, w ap echwe. Konsèy mwen pou ou, chache fas Senyè a pandan w kapab. Donk, lòske Jezi te tounen, tout disip yo ki te ansanm avèk li yo te di, y ap bay lavi yo, Mèt, se pa vre, lòske w prale, donk, n ap mouri avè w. Bon, men ni, lòske Jezi te bezwen yo pase yon ti tan ansanm avè l nan lapriyè, tout te gentan akable, tout te gen pwoblèm pa yo, yo pa t kapab. Donk, Jezi te pou kont li avèk anfas reyalite a. Donk, se menm jan an tou ou menm, w ap pou kont ou anfas reyalite a. Chache Senyè a pandan ou kapab, pandan ou gen lasante a, pandan w ap respire byen an. Chache prezans Bondye.